Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an. Jodi an nou kontan pou nou kapab pataje e ti videyo sa ansanm avèk ou, sa fè lontan. Jodi an nou pral montre kòman ou kapab monetize kont Twitter. M konnen anpil moun ki te gen dwa pa t konn sa. Wi, pou le moman Twitter monetize pou anons kapab pase sou videyo ou yo, pou kapab fè lajan menm jan avèk ni Facebook, ni YouTube. Kounye a yon moun ou kapab monetize kont ou, menm jan avèk Ayiti. Nou prale kounye a sou Twitter, n ap klike sou Twitter pou kapab wè kòman nou kapab arive monetize kont Twitter. Gen de fason ke ou kapab monetize kont Twitter, men n ap pran mwayen ki pi fasil la. Aktyèlman la, sa se entèfas Twitter, lè w klike sou li, ou prale sou pwofil ou a, ok? Pwofil kote foto ye a menm. Ok, gade sou bò goch lan, w ap klike sou li. Ok. Ebyen, lè w arive klike sou li, l ap louvri entèfas sa ba ou. W ap chwazi monetizasyon. Menm lè w an Ayiti, w ap kapab monetize kont ou an nòmalman. Ok. Ebyen, lè w rive nan pati monetizasyon an, se la ke l pral louvri de pati sa yo pou ou ki se Ticket Spaces oubyen Super Follow. Super Follow li menm, nou poko twò ka rive ladan l, n ap pran premye a ki se Ticket Spaces. Ok. Lè w klike sou Ticket Spaces, men sa l ap louvri ba ou. Ok, l ap louvri entèfas sa ba ou, se ticket, w ap wè kote l make Get paid for doing what you love. E fè lajan avèk sa ke ou renmen. Ok, ebyen w ap glise l moute, glise l moute anba kote w ap wè Apply for Ticket Spaces Beta. Ok, lè w klike sou li, li pral louvri entèfas sa ba ou. Se nan entèfas sa l ap montre w ki mwayen ke w kapab monetize kont Twitter. Fò w gen 1000 followers, fò w gen nan 30 jou, fòk ou gen 3 espas. Bon, sa yo toujou, se Twitter k ap di w èske ou gen sa yo, ok? W ap pataje videyo, pataje kontni, w fè bèl bagay pou moun kapab gade videyo nan espas 30 jou. Nou rete kwè ke sa vrèman sa mande anpil sakrifis. Ou kapab wè 18 lan kwoche. Kan tout bagay sa yo fin akonpli, lè w klike sou monetizasyon, y ap kwoche pou kont yo. Ok? Sa se fason ke w kapab monetize kont Twitter menm si w ap viv an Ayiti. Mwen kite link Twitter m nan deskripsyon ke w kapab follow mwen, sa ap fè m plezi anpil.